Ok, se konsa, isit la nou sou paj dakèy nan sistèm nan jesyon Caliber Group. Mwen pral mete kanpe pèman oto a. Li endike balans aktyèl nou an. Anba bouton ble Peye kounye a, mwen pral klike sou Mete pèman oto. Sa mennen m nan opsyon pèman mwen an kote mwen pral klike sou Peye via echèk. Mwen pral desann kote mwen pral mete premye non nou isit la jan li gen rapò ak kont labank ou, siyati isit la. Apre sa, bank ou gen yon nimewo woutaj. Ou ka jwenn nimewo wout ou sou chèk ou a, se premye seri nimewo sou chèk la. Ou kapab tou Google kote ak non bank ou pou jwenn nimewo sa. Dezyèm nimewo a se nimewo kont ou. Nimewo sa a se dezyèm seri nimewo sou chèk ou epi ou antre sa de fwa. Lè sa a, ou bezwen make si se yon kont kouran oswa kont epay. Yon fwa fini, asire ke Sove metòd pèman sa a limen epi w ap frape Kontinye. Sa a pral lè sa a otantifye pèman ou. Koulye a, chak premye nan mwa a, li pral peye dirèkteman nan kont chèk ou.